Depi m parèt yon kote, m itilize chapo enfimyè a, moun toujou ap poze m kesyon, èske sa yo di a se vre, tout enfimyè se fanm doktè? M pa pral di mantalite ayisyèn nan kwense, nou konnen mantalite an nou kwense deja. Men èske se sèl Ayiti yo panse sa? Èske lòt peyi yo, yo pa panse menm bagay la? M pa konnen. Nan ki kontèks moun nan di w depi w se enfimyè ou tou fanm doktè a? Se paske petèt ou pase anpil tan ake doktè sa. Admettons, tankou nan lopital kote m ap travay, lè gen ensekirite a ki to a ki elve elve, yo fè moun, yo fè yon woulman, yo fè moun nan fè 24 è de tan, epi l ale lakay aprè sa, l ap tounen aprè yon jou pou li vin fè 24 è ankò. Moun sa aprè li pase 24 è ake yon medsen. Nòmal pou li close ake medsen an, nòmal pou moun sa vin alèz ake medsen an, sa pa vle di ke se fanm medsen an ye. Men, nou menm Ayisyen, depi nou wè yon moun twò kole ak yon moun, menm bò lakay ou, ou pa ka di ou pa sibi prejije sa ou menm fanm. Kòmsi yon jenn gason, yon zanmi rèy ki pa anyen pou ou, epi yo ba w li kòm nèg. Donk, tout kote moun jije w pou paske yo te wè w ansanm ak yon moun, yo wè w pase anpil tan ak moun nan, sa kont pou yo di w se fanm. Gon lòt aspè nan sa ankò. Pa egzanp, etidyant yo. Mwen m te pase lavi etidyant, m fè 4 an nan syans enfimyè, donk mwen konnen ke lè w ale nan staj, y ap ba w non ake doktè a. Sa pa vle di si yon etidyant ale nan staj, pa genyen ki renmen ake rezidan, ake entèn yo, sa m pa di se pa sa, ni m pa di se sa tou. Otomatikman moun nan wè w fè, depi ou fè 30 minit kanpe ap pale ak yon gason, lòt moun k ap gade w sispèk ke nou n ap pale pawòl fanm a gason, sa ka rive se pa sa w ap pale. Tèlman gen koze pou moun pale kounye a, tèlman gen bagay pou moun nan ta pale, sa ka rive. Men gen anpil enfimyè ki marye avèk medsen. Gen anpil doktè ki marye ak enfimyè, menm jan gen doktè ki marye ak doktè. Sa pa gen anyen grav ladan l, nou nan menm domèn, nou pase anpil tan ansanm, epi nou vin devlope yon santiman. Poukisa moun yo pran sa mal? Tankou gen gason k ap di w konsa, o mwen menm, madanm mwen m p ap enfimyè paske se fanm a doktè l ap ye. Sa se sèvo nou ki still fèmen nou. Kòman madanm ou p ap enfimyè paske l ap fanm a doktè a? Ou pa fè madanm ou konfyans? Dayè, avan w ansanm ak yon moun, kit li fanm, kit li gason, menm si w pa fè moun sa konfyans, ou dwe ka fè moun nan kredi. Si w gen madanm ou ki enfimyè, fò w konnen menm si te gen 150 000 medsen nan lopital kote l ap travay la, nan laboratwa kote l ap travay la, nan sant de sante kote l ap travay la, li p ap enterese ak li paske li gentan gen yon kòm mari, li gentan konnen se ou ki mari l e se ou li dwe respè. Non, se pa vre sa ou di a.